Ok, e pa sa. Yon esplikasyon m mande w, ou ka ban m li? Silvouplè. Ebyen, kòm se pwoblèm. Bon, m pa konnen. M pa konn si m ap jwenn li la. Bon, veye nan blòk w la pou mwen silvouplè, paske e nan blòk w la i di m yo te pran l nan. Mennen ti ankèt pou mwen, mande, m ap voye foto a ba w. Ou te gen nimewo? M te gen nimewo. Wi, ou te pran l sou telefòn. M ap voye foto a ba w, montre moun pou wè si w pa jwenn li. E pa sa, pou le moman se Pou le moman e pa bagay sa. Priyorite nou e li menm nou bezwen jwenn. Silvouplè, si toutfwa w ta kwaze Ede nou. Ou va ede nou, silvouplè. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm, Bondye ap beni w. M ap tann mesaj. Non, e konsa pou w ta vin saj wi. Mèsi davans wi madam. E ou ki koz wi? Mezanmi. Gad jan limena vin saj avè m. Hey Bondye ou wè wi. L ap resi kite bouda mare m anrepo. Mesye sa kap fèt? Anfòm? E Tabita m te bezwen wi, m pa konn kote kiyès kap Menaj Tabita? Sak pase? Wi menaj Tabita, ou pat konnen m te kite kòb nan men m pou Tabita? Ou pat konnen m t achte Tabita? Men sa m di w sa. Ou te kite kòb pou li. Se yon chen, se yon chat, ou te kite kòb pou li a. Kòman sa mesye? Nou pa konnen m bay Willy kòb pou Tabita mesye? E wi, ti konsa. Men sa m di konsa. Kòman sa m di konsa? Premye fwa wi m wè. Lè m wè misye vini, misye mande pou Willy. Epòk lè yo te m ap sèvis nan e misye ale epi m jis kite misye ap pale avè m. Kòman sa mesye? Ki kote Tabita ye mesye? Tabita m bezwen. Ou mande pou moun men Tabita pa la. Kòman l pa la? Ou achte Tabita sa? Kote w soti a soti? Wi m achte Tabita. M bay Willy yon mòso kòb pou li ban m Tabita mesye. Sou deal m te fè avè l. Ou twonpe paske Tabita pa gen pri dakò? Kòman Tabita pa gen pri a? Non, li pa gen pri. E se mwen k mennaj Tabita. Kòman ou k mennaj Tabita? Wi. E pa ou k jeran an? Ti madanm kòman w ye la? M anfòm wi madanm. Bon ou pa janm pa chita la ou mèt vide. Ah li fè cho, pa gen kouran, m pa gen lwazi. Dabitid nou toujou sòti, ou te ka di m ann fon ti sòti. A ki peyi? M jis chita la m pran ti van m deyò. Si w ap okipe peyi a w ap mouri strese wi pitit. Ah m deja mouri strese. Sa k ap fèt? M vin kote w paske m pa janm tande w, ou pa rele m, ou pa enterese. Kisa n ap fè? Ou prale kote m te di w lan? M te di w m pa kwè nan bagay sa. Ah madanm, mwen m pa ka tande lè w ap di bagay sa. Kòman w pa kwè ladan l? Wi se mwen menm menm ki jeran. Ah ou t jeran pou ap fè frekan konsa menn. Ou wè w ka mennaj Tabita? M pa konnen. E pa achte m achte. Monchè, monchè ou genlè pa konn ak kiyès w ap pale la. M bay Fè m konn ak kiyès. Monchè, e jeran w ye, ret nan stad jeran w tande menn. Make figi w tande papa. Ebyen fè m konn ak kiyès m ap pale a. Sa k pase misye la? Li la. Willy vann Tabita mesye gad yon bagay. Shit! Bon lòt konba ankò. Men djou pa monchè. Oh. Men antouka, gad sa w ka fè non menn. Al pale avèk Tabita menn. Al gad si w wè l anndan pou pale avè l. Ah non menn, fò m al kot Tabita. M ap tann ou la papa. Ti fanm nan gentan vann sou mwen la. Men de tout fason, m pral itilize yon lòt mwayen. Paske jan fanm nan gentan nan menm la, m ap fè bèk atè menm. Kounye a, e la w ap tounen, w ap chita la? M ap fè ti chita la. Sa w ap fè la? M ap gade pou m wè si m wè kot petèt ki ka pase la. Depi w pale m de li tout san m tresayi. Ah sa va. Se bon. Antoulèka m bliye bagay mesye sa paske m pa anvi pale de li. E ti a te byen pase wi pitit. Wi. M byen si m kwè frè m ap kontan. Menm si m Pa pale, pa pale. M pa rayi ti gason an menm non. Patwon. Ou pa rayi patwon? E sa m t ap di an, m konnen sa. Kòman w konnen an? M konnen w ta pral dèsredi patwon an. Di m non, sa w fè? Sa w fè? M ap fè yon plan pou li menm pitit. Non, fò m fè yon jan. Oh, apa kounye a m wè w tonbe damou. Fò Robert konn bagay sa wi, ban m rele l. Alo cheri, kòman ou ye? Wi, m, wi w ap wè li nan pirèks lan. Pa manje tout non, kite pou mwen cheri. An palan de sa cheri, m gen yon bagay m ap eksplike w wi. Ou sonje, ou sonje swadizan de bòs ou te prèske kite m pou li an? Ebyen cheri, talè a m sot kwaze l, m tande ke li gen yon, li gen yon sè l yo kidnape. Bliye bag, non bliye sa, m gentan bliye sa wi cheri. Ou konnen, tout moun la pou yo pase eprèv, se moman pa l la. M pa gad sou sa l te fè m, m ap jis ede l. Ok cheri, bon ou te konn nan pale avè l m kwè ou konn sè l lan trè byen. Epi mwen menm ou gentan damou patwon pa m nan, patwon Douba a. Epi mwen menm m pa ka renmen. M pa di w pa ka renmen men fò w wè patwon avèk plop plop, fò w wè patwon avèk plop plop pa menm si w mete yo kanpe mezanmi oh yo pa. Silteplè wi Sara, silvouplè. Patwon fè la diferans. Silvouplè renmen patwon. Wi m ap renmen patwon. Pou sa fò m gen ti kabrit sa nan bouyon m. Ti kabrit sa twò santi bon pou pa oh pa nan bouyon m se rans. Pa pale pitit, pa pale. M ap fè yon jan kanmenm. Menm si m pa konn kòman m ta fè pou m ta rankontre l ankò. Ou konnen akoz de li m pral devini. M poko konn kòman m ap fè pou m rankontre l. Men n ap fè yon fason kanmenm. M ta rele Koko wi. Bon, hey! Sa vle di m ap pale avè w e dans le vide Faby? M pa konn si l te fè yon ti pase la m t ap byen kontan. Wi m tande w renmen patwon an pitit anbyen. Anbyen mezanmi m ap pale ansanm avè w men ou menm ou pran telefòn se son kesyon de ploplo ploplo. Se zen silvouplè. Gwo tenten mesye. Kounya ki tenten sa Will ap fèm la menn? Kounya yon fanm konsa m depanse tout kòb mwen nan fanm nan, son ti jeran misye ap met anfas mwen? Non menn misye paka fèm. Ou wè si misye pa degaje li banm fanm nan, misye ap fò avèm menn. M al nan machin mwen menn paske nèg yo fèm pèdi tan. Kèt mesye! Sa, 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 sa John panse? Gen lajan, l ap foute kòb sou mwen. Sa vle di se mwen ki koz sa ta pou li? Se funny man. Antouka, kòm se lajan l genyen, l ap bay kòb. M ap plen pòch m a lajan epi si l vle jere fanm li la jere l. M te ba l tout bagay mwen. Konprann? M pa konn sa m ap fè la men. Wi nou pa pral gade nan sa li fè nou nap jis edel sove vi sa ok ou konnen sa ka rive e te mwen menm e te yon lòt ok cheri talè map vin jwenn ou benyen epi byen lave bagay la kite pou mwen ok. Antoulèka mwen menm, kòm mwen wè se tout lide w se sou plop plop, rete chita la tann li mwen menm m gen kèk bagay m pral fè, m pral fè yo epi m pral panse pou patwon paske ti kabrit sa fòt cheri m pap kite, m pap kite l pèdi menm pou blag. Anben m ale wi cheri. Mwa! M ale. Ah, ou konnen m pa kwè nan bagay sa yo. Antouka nou pap ba li gen sou lajan sa non madanm. M pap pèdi l non. Se byen. M ap swiv. Ok. Chen di gade pa twoup. Ok. Mwen m prè pou m ede w. Non, sa w vle a m ap fè l. Ok madanm. Dakò. Hey manman. Kòman w ye? Ah, m di kòman yo ban m nan gòj. Anfòm. Ban m di w. Ou poko deside fè sa m di w toujou? M bezwen wè w. Si m te di w yon bagay? E, pa kite m fin bwè boutèy sa non. Paske si m fin bwè boutèy sa, l p ap bon pou ou non. E ki l ap bwè? Ou santi gen alkòl konsa? M ap poze kesyon ankò wi. Èske w poko deside toujou? Willy ban m vag tande. lari a. Deja depi yè m ap chèche Djouva la m pa wè Djouva. Ou nan Djouva sa toujou? Sa pou m fè avè w? Ou sanwont menn. Hein, ou nan Djouva sa toujou? Ok. Oh, gade demwazèl sa, m chèche m rekonèt li wi. Hey sister, non ou pa tap travay nan studio a, se te Landy avèk Merline. Demwazèl sa m rekonèt li, li te vin nan studio a avèk yon jeune homme. Kote ke l te mete yon fo plim je sanble bagay ou fè a babyliss. Enhen. Wi, oh oh m rekonèt li. Rekonèt li wi. Eh vin pale w. Bonsoir. Bonsoir. Sanble m rekonèt li wi. Sa va sa? Te konn ale nan America Studio? Wi, wi, wi. Ah, m pa di w sa, m pa konn bliye moun. M sonje m rekonèt li. Oh, ou bèl wi. Merci pitit. Oh, m renmen cheve w wi. Merci madanm. M pap fout ti chita avè nou, prese? M pa prese non. Flanne w t ap fè sou katye a? On ti flanne. Mezanmi. Wi, men nan zòn nan la m abite. Wi, m abite pi ba la. Ok, w abite tou pre m nou pa janm wè non. Oh oh, ebyen pitit m pa t konnen. De mòn pa kwaze. Ebyen demwazèl, kòm yo pa prezante m, se Chichi. Oh, kòman w fè nan kòlèt konsa, Brezo e? Ou ta tann m prezante w? E pa fòt mwen, bon pa fè sa. Fè la Gade yon fi mezanmi. Sèlman Tabitha poze w. Poze w. Sèlman m di w poze w. Ey, Tabi, m gon bagay pou m pale avè w wi. Talè a, m sot tounen. Pandan m ap pale ak Djouva anba m wè John vini. Kot Djouva? Ah, Mesye, mesye John vini ba ba. Sa mesye John la? Misye vin anba l mande pou Willy, m di konsa. M di l, ou pa la? Li di m, m mande l kiyès k ap okipe pou l di e Melanie. Sa k pase? Sa w tande a? Kòman sa m tande a? Li di m se mennaj. Se mennaj Tabitha k ap okipe. Sa w tande a? Premye fwa w tande bagay sa? Non, Willy, Tabitha, mwen pa vle w konnen. John di ke l ap peye Willy pou ou, l ap bay Willy kòb. Si m byen konprann. S on biznis sa. S on biznis w ap fè a Tabitha la ou menm? Ou ap pran kòb pou w bay John pa John nan mawozo monchè. Misye ap vin koze menn. Nèg la mawozo, nèg la depanse pou vye fanm li menn. W ap tiye m pitit. Sa regle menm madanm. Enben nou la madanm. Eh ou pat sou menw, janm te wè patròn nan te kole sou ti tonton lan. Oh sa fi sa fèm li te manke pran nèg mwen bon li te pranl nèt. Pa bon. Bon pandan wam di sa ann kite kantik ann pran priyè, se talè a la m sot wè lap pase la, pa talè a non lotrejou di jan. Kounya m wè lap li trè janti, ap mandem pou sèl, m pa konn kilè fi sa te janti konsa non fi a tèlman saj, li tou vin tounen li pi rèd ke la sagasite, tèlman fi a saj. Ebyen se konsa tou avan yè m wè dam nan m pat zanmi l chak jou dam nan te konn wè. Salut baby. Bonsoir. Ça va? Kòman sa va? Sa bò kote w? Alèz nèt. E, mèsi. Ou gen yon jou m ap vin pi bèl pou ou. Oblije. Antouka, m te kontan anpil wi. Paske depi lè m pa jwe la, m otomatize bagay yo. Vrèman. Oh! Anpil. Paske, si m pa ba w manti, paske detanzantan m ap konn konsa. Manti l fè efè sa sou ou tou menm. Ah, m pa bezwen di w anyen depi w wè m rele w. Antouka, m byen kontan apèl la, epi so, kijan w ye kounye a? Anfòm, wi. Ok, ok. Anfòm? Fi sa, son ta rive a dènye dimansyon wi li ye. Yon ta rive a doub pen doub, se sa lap mache fè wi, pran jèn ti gason sèlman. Antouka pito l veye sòl a nèg pa m nan paske mwen menm m ka koupe m ka rache. M konn sa, pa m bezwen pale m konn sa. Medam, m pa tap rete non. E mete nimewo telefòn ou an na pale plis. Pa gen pwoblèm non madanm. Ok dakò. E pa fè anpil tan nan lari w konn lari an pa bon. Non nou pral ale, nou pral antre anndan talè. N ap pale tande. Ok cheri n ap pale. Fè tankou egare, fi a te manke pran nèg la nan men se pat kale je l jan w wè a. Enben fi a t ap leve nèg la nan men l wi. W ap savwa. Mwen menm cheri devan nèg pa m e sa m konn, e sa m pa konnen m p ap fè. Ou pa bezwen di m. Mwen m pran pou m vole gran jounen pou dyòl m ap krache dife pou nèg mwen. M gen yon kesyon, mwen m pral antre wi. Ebyen, sa m ap fè? M prale lakay mwen, madanm. Ah, ann ale, ou la pou kont ou. Lakay ou a. Ann antre non, m anndan pou kò m. Eh wi, madanm. Vle rantre dabò. Nan ou zobe. Li te panse m gen fanm li. Alo, men pa ka vin sou tèt mwen la. Li oblije ap ba w kòb. Ki rezon w pa vle wè? Kòb ou li ap manje sou tèt misye, gad nan. Wi, pou sa w vle la? Kòmsi Paske w ap manje kòb sou enbesil la. Sa m ap manje kòb sa? Tabi, Tabi, Willy te pale avèk misye deja. Mwen menm. Pandan m sou dosye sa la. Manje jan w ap manje kòb misye a, yo pa janm pale. Gad yon nèg mesye. Kisa? Yon sitwayen, li pa ka rive sou mwen tou. Kòman l pa ka rive sou ou a? Li pa ka rive a sijè sa sou mwen menm. E sa e sa fè m wè plako avèk jeran. E sa fè w plako ak jeran. Ou ap pale avèk yon polis. Ou ap pale avèk de tribinal, tribinal la. Zanmi pa m, se jan w tande a. Dezòmè, mwen gen kèk gen kèk bagay fò m fò m jere nan kay la. Oke? M pi gran ke Tabita, se mwen ki pou gen kontwòl chwa Tabita ap fè yo. Se pa granmoun tenten misye ap di la. E ou wi? Se ou wi sa? Pa, ba, non, ba sa w ap di la, pa bon potko fèt non. Ba m ap pale la. Bagay granmoun lontan, Tabita tande, bagay granmoun yo chwazi. Sa w di la? Depi m fin bwè kèk kout kleren. Pa ta, pa mwen rive tande frè. Pa okipe pou li. Frè m, sè m di ap fin avè l. Oh wow. Se mwen ki gen kontwòl chwa Tabita ap fè yo. Oh wow. Bon mwen tire frè. Pa mwen, pa mwen, li tèlman pa mwen. Oh, Mwen vin. Tabi cheri m ale tande. Fò m al jere kabinè a. Se nou, se nou poze nou. Ok. Sa, sa w tande a e sa wi. Sa w tande a se sa. Ok? Bon ok, Tabita, nou pase a laksyon. Ok? Tout sa k gen pou fèt nan kay lan la, se sou kontwòl mwen pou yo ye. Jezi matant me oh Jezi Pèsekisyon sa nan zòn nou. Foli reprezantan Jezi sa. Madmwazèl oh Senyè m santi se pa yon aza gade kote m wè w ankò. Gade wè, gade bèl bouk nan djòl ou aza. Avèk ou konn jwe wi. Non m di aza. M gon boul. M ap ba w li. Se pa sa. Aswè a jwe 22 tande. Mwen kontan wè w. Ou sot nan sitiyasyon w ye a. Gade vye soulye a fin Mwen di kraze nan Bondye pye w. mèsi du fait ke l te pèmèt ou pase yon bòn nwit e jodi a m rankontre avèk ou ankò. Pou l fè kisa? Ou konn Bondye renmen w anpil? Ou konn Mazaka renmen w anpil? Non, non. Li ta byen renmen gou w. Gad ti bab ou, ti cheve w, ou byen ala djab la. Antouka, E Gad wè m koulè santi chemiz ou. priyè m yo ap fè efè. E trè byento. Y ap fè efè nan ou, m santi sa tou, m santi sa tou paske pandan m ap dòmi yè swa m fè yon rèv. Sonje m di w poze w. Ok? Tout sa k gen pou fèt nan kay lan, sou, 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 e mwen k pou jere sa, ok? Tout chwa w gen pou fè. E ban m di w yon bagay. Di bagay ou a konsa, wè chanm li an. Kiyès ki bagay li an? Atansyon, Pa, wè pa, wè m tèl, wè m tèl, wè. Ah bon mari w. Sa pa t la. Mari w. Tabita, w ap jwe yon jwèt la k p ap bon pou ou wi. Ou di mari w. Kòman mari w la? Depi kilè? An, pandan l mari w lan, li gen dwa pou fè sa l vle nan kay la, pa vre? Dwa w genyen an se li l genyen tou. Dwa m genyen an, l genyen l tou. Sa pa t la non. Sa pa t la. Antouka, jodi a se dènye jou. Oke? Depi m fin la, m jwenn chanm nan eta sa ankò, Ni ou menm, ni li n ap pran bwa. Ou pa ka di di malpwòpte. Epi Tabita pale avè m byen tande, pale avè m byen Tabita. Sinon l pap bon pou ou. Ok? Èske w tande sa m di w lan? Kounya la, bagay wè nan fè, nan fè biyografi pou ou. E sa fè w kòmanse sou moun konsa wi. Mwen di w atansyon paske w ap pale de mari m. Kyèt, se sa mwen ka tande w di a wi, mari. E sa a se youn tou nan mari a? On jeran? Se youn tou? Ok. M ap wè sa tande. Se nan ka la w ye, nou gen pou n wè bagay. Ok. Men, men. Sa sa ye? M wè se mwen avè w. ki nan yon tou dlo k al chache yon boul bòlèt. E nan dòmi an, m wè boul la premye lo, chemiz chifonnen sak sou ou a w chanje.